Konprann? Kòm, le pli souvan m wè zanmi nou ye, ou konprann sa m vle di w lan? Ban m di w menm, poukisa w pa eseye pale avè l? Paske gen seri de bagay m wè kòmsi l ap fè m ki pa tèlman kòmsi nan santiman m. Èske w konprann sa m vle di w la? M panse ke se zanmi nou ye, ou konprann? M panse ou ka ba l yon konsèy pou mwen. Men kisa m pral di l? M pa gen anyen m pral di Gina. Pero se Gina k ap okipe w, tout sa k sou ou e li kache yo ba ou. Ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. M konsyan ke tout sa k sou mwen e li k fè yo. Men ou konnen gen kèk bagay moun ap fè k pa nan santiman m. Èske w konprann sa m vle di w la? Imajine w l ap sòti, lè l vle antre, li antre. Sa pa nan santiman m, imajine w. Men lesansyèl la, tout moun gentan konnen li k ap okipe w. Mwen menm m pral parèt devan, kisa m pral di l mwen menm? Ah, men kòm e zanmi l ou ye, m panse ke w ka eseye pale avè l kanmenm. Ah, antoulèka, m al kot Gina mwen menm. M pral kot Gina, m pa konnen, m pral pale yon bagay kòm avèk Gina, men mwen pawòl sa yo m pa konnen, m pa ka pale anyen nan sa. Silvouplè, silvouplè. Non, men kisa m pral di l? Ah, cheri. Non, paske. Ban m di w pawòl, ban m di w pawòl. Imajine w, m konnen ke se li ki gen pouvwa lajan nan kay la. Ou konprann sa m vle di w la? Men, m panse ke. Men ou pa panse sa l ap ba ou yo, ou konn kote l jwenn yo? Èske ou konn sa l ap fè? Ou p ap travay, ou p ap fè anyen. Hein, manje, rad, tout bagay moun nan. Kisa mwen menm kòm zanmi m pral kanpe devan l m pral di l? Men ou ka eseye konprann mwen tou, ou ka eseye konprann sa m ap sibi an. Men non, m pa gen anyen m pral di l mwen menm non. Oh, talè, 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 m ap rele w, m gon moun kote m ap pale avè w talè. Yo, Primo, sa k gen menm, sa k gen, sa k gen? Yo, baz, e, ou pa gen kontwòl Douby pou mwen menn? M tèlman bezwen misye menn. Douby sou plas la dèyè a, m te kite misye chita dèyè a wi. Li sou plas la toujou menn? Wi, m pase la paske m apèn pase kite Douby dèyè a la. Kèt menn, m pral rive lakay la, m pral chanje m menn, ann vire avè m menn. M pral chanje m ann al lakay la menn. Epi pou m ka al kot misye menn. Yeah menn. M panse se sèl ki ka ede m nan ka sa a wi. Men kisa m pral fè pou ou la? M pa gen pou m fè pou ou. Gade, gade, wi, silvouplè, silvouplè cheri. Silvouplè. Anben, pou mwen, sa m pral fè pou ou la mwen menm. Sa konn nèg mwen fè telefòn nan di m oh mwen te bezwen pale avèw. Nèg sa m pa konn sal genyen, Wi, kounye li pa vle m sòti, li pa vle m fè anyen. Misye genlè konnen, mwen oblije mande misye tout sa lap mete yo, tout sa kote l jwenn yo. Kote l jwenn yo, paske mwen m pa konn kote l jwenn yo mwen menm. Li pa vle m, lap fè jalouzi, telefòn mwen nan menl pou l rete, e l pap travay se mwen bwòs lari a pou m ba li. Pitit pa okipe malandren an, banm di w byen senp. E a palan de bagay kay la, sa w rete pou li. Si l te genyen son manman, misye non nèg. E pa ban mwen. Pitit nèg sa peye kay mwen. Bon. Li voye pitit mwen lekòl. Lè m bezwen kòb m achte yon tenis met nan pye mari m, li menm ki ban mwen. E vre. Ou konn m te zo nèg, zo nèg. Sa w di m la manman? Zo nèg pitit. E wè si mari m nan ranse m ap kite l mwen ta misye. Non, sè m byen moun zo bò depi nèg la pap travay se fè l bat mouda l. Pa kite l nan kay la manman. Non, men nou pa ka peye kay bay nèg dòmi sè m. Nou pa ka E ou peye menm, an kay palan de non. sa, ban m nouvèl mennaj ou an. Ah pitit, misye la wi, nou konnen, n ap mache sou kote. N ap fè mache sou kote manman. Pitit, ou kite nèg la anndan? Wi. Ann ale pou n al jwenn li, li ka panse konsèy, move konsèy w ap ban l. Pa manti non chè, m konnen l te vle m pa nan pa manti. Gon pwodiksyon deyò a menn. M ap gade de seri bagay nèg sa yo fè menn. Se fann moun menn. Pwodiksyon sa rele King Chon Production. Ou wè sa m di w lan menn. Nèg yo fè bèl videyo, bèl fim, epi nèg yo fime maryaj, kominyon menn. Ah menn, nèg sa yo ap fann deyò a baz. Pandan se tan w ap pale sa Tiger menn, m byen bezwen yon pwodiksyon menn, paske m gon ti bout videyo la pou m fè menn, yon ti bout fim menn. M pa konnen kijan sa, kijan w ap ede m menn, si w ap ban m kontak nèg sa yo menn. Non monchè, kontak nèg yo fasil. Depi w nik moute sou YouTube, ou ekri nèg telefòn pwoblèm nan, paske nèg sa yo gon feyton nèg telefòn pwoblèm nan. Depi w ekri nèg telefòn pwoblèm nan, w ap ka gade l epi w ap tou jwenn nimewo nèg yo ladan l. Ou mèt ekri an kreyòl nèg telefòn pwoblèm nan epi w ap jwenn li menn. Anben menn, jan w di m lan menn, paske m ap rete an kontak menn, ekri nèg telefòn pwoblèm lan. Wi. Suspicious beat la. Vibe sou vibe. Toby. Lè w jwenn lanmou se waw. Pa bezwen kouwòn pou sa fè santi w se wa. Feeling nan tèlman gou. E la, w pa ka kite l ale. Chak ti souri se lò. Ouvè kè w bay lanmou plas pou jayi ankò. Feeling nan tèlman gou. E la, m adikte nèt ale. Ou fè m anvi viv amò. Ou fè m anvi di w I love you every day. Ou fè m anvi lè w di m baby, baby, baby. Ou fè lapli tonbe, m mouye. Pa ka konte konbyen m love ou. Pa ka konte jan m fin fou. Oh, baby, m adore. Aprè ou pa gen de. Oh, e mwen k pou di w, baby, kijan m ere. Ou fè kè m kontan nenpòt jan, bebe. Baz, wè, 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 wè grenn fanm sa baz. Shit man, sa yon fanm fèt genyen man. Mwen avèl nou ansanm kèlke jou wi, men fanm nan gen mari baz. Shit, yo man, e pa ti tèt fanm man, ou wè foto fanm nan? Men l ansanm avèm man. Manzè bèl wi apa. Oh, yo baz, e la m wè kisa lajan ka fè, e kounya m konn pouvwa lajan wi man. E pa fanm m te ka posede non. Kiyès? Bebe, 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 bebe. Yo pa vle wè n ansanm lontan, bebe. Men love la pi fò, pi fò. Yo, wè pita, talè m sot pale avèl la, m gon randevou avèl pita, nou pral nan, nou pral pase nan otèl apresa pou n al gade yon ti baskèt bagay sa yo, ou konprann. M ap met pou li se kase kokoye. Bon, sa bon, sa bon, sa bon papa. Yo, yo man, just man, m renmen manzè man, men manzè gen mari. Kijan w fè w renmen yon moun ki gen mari? Gade kò, e lajan yo di w piti. Ou konn pouvwa lajan? Sa lajan pap fè? Men ni, avè l m ap ekri la. Li di m pita l pa gen pwoblèm pou n sòti. Wè? Dakò. E, ban m di w men. M pral ale men, e, nenpòt sa k genyen m ap fè w konnen men. Men pa gen cho men, pa gen pwoblèm. Paske la pita m pral nan yon match la, m pral zougouye senti m. M pral bagay la, n ap pale men. Respè men. Yeah, yeah, yeah. E pa gen cho men, ou konnen fò m al jere sa. Madanm. Men poukisa ou pa janm kwè nan mwen? Non, men pa kwè m pa kwè nan ou, men ou konnen. Sitou ou konnen kòman mesye yo ye deyò a, yo blofè. Epi m pa fè gason konfyans tou. Premye moun ou pral fè konfyans se mwen. Serye. E vre bebe? M jis la pou ou, ou konn sa m vle di w lan, pou m akonpanye w jiskaske sa fini. Se ou kwè? Wi, m vle w met sa nan tèt ou. Ou di m ke w pa gen madanm? Si m te gen madanm, m pa t ap janm ka di m renmen w cheri. Poukisa m pral di sa la menm? Men cheri, m renmen w tou, men w konnen m pè. Gen de bagay k ap pase deyò a, paske le pli souvan mesye toujou di yo pa gen madanm. Tande, fè m konfyans, m pa si la se pase sa. E m toujou kwè nan sa m ye a e nan sa m ap fè a. Ou kwè bebe? A wi. Ou pa tou fè m renmen w plis bebe. santi m byen lè m kote w. M pi byen toujou. M santi m alèz. Hein? Ou dezòd ou menm. Ou pi dezòd cheri. Ey wi. Sa w fè la? Kisa w fè avèk vye. E ou menm? Kòman w ye la menm? Mennaj mwen li ye. Mennaj ou ye menm? Sa m ye pou ou? Mari mwen ye, mari. Di m non, kisa l ye pou ou? Ebyen mennaj mwen li ye tou. Kòman mennaj ou ye? Wi. Ou wè sa k pase? Ou fè m pase nan lari a, m ap pot kòb ba ou epi w ap pran vye zèl vèt sa avè m. Vwala, vwala, men pou valè moun ki genyen tou poukisa avèk misye w twonpe m? Ou pa konnen nan men li pran kòb pot ba ou? Gen zen. Fèmen bouch ou la. Ey madanm ou pa rekonèt mwen tande. Non wè e te 3 mwa m gen ansanm avèl. Tann tann tann. Ey yo zanmi e ou koz tout bagay sa wi menn. Ou menm fèmen bouch ou tou menm vye mawozo. Ey lò e mennaj map regle bagay li avèk maril pa rantre ladann. Oh Kote m pran la. Wap wè kote w pran. Ey tann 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 tann. Cheri talè talè talè. E ou menm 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 menm. E kwa te di ou pa t gen madanm? Hein? E kwa te di ou pa t gen madanm? Ey cheri. Ah te konyo. E kwa te di ou pa t gen madanm? Pale avè m non. E kwa te di ou pa t gen madanm? Vye fanm blanch sa la, hein? Vye fanm blanch sa, hein? K ap vin trete m zèl vèt lan. Avèk vye moun la Hein? Pran nan ale, pran nan ale. Ou rekonèt mwen? Ey, ou ale?